Love Gang. DJ Dread. Blòk nou tankou Hollywood. 24 sou 24 nou fonksyone, nèg yo. Alèz. Yo, jan w konn ap enjoy li depi dè mwa sou chanèl pa nou an ki se Hip Hop Plug HT. W ap enjoy Plug Boss la. Men n avèk de nèg yo ki se opozan epi M7. Jodi a n avèk tout baz la nèt, tout nèg yo nèt an jeneral. Pa bliye avan n kòmanse videyo a n ap di w abone a paj la. Fè sa pou w pa rate anyen. Deja nou nan Freaky Bar avèk Team Freezer. Slogan. Team Freezer pa janm razè. An bèt. Golo Gang. N ap di w BBC an. Vin la, tè rezève, ou ka enjoy ou la, ou pa penn ou la alèz. Fè sa. Freaky Bar. Deja n avèk Rolove Gang, n ap fè yon ti pale, yon ti bat bouch sou trap la, sou vi nèg yo, kòman nèg yo fè rankontre, etc. Ret branche, n ap vini guys. Click bell. So mesye, sa k ap fèt mesye? Gen la, gen la. Hip Hop Plug. Blood, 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 blood gang, nigga. Roll up gang nan kay la. Chak nèg ap di, ap di yo kiyès yo ye. Menm lè Gobèl dèyè kamera. Yeah. Pou respè, pou respè. Gobèl pa yon jwèt. Gobèl pa yon jwèt. Kòman sa misye menm? Di nou, pale de ou, di kiyès ou ye. Yo, mwen menm, non pa m se, bon non m se Laurent Kanja. Non datis la se Ganja. Laurent Kanja? Yeah. Fanmi Zache ou ye? Yeah. Big up Zache k ap fè yon travay serye nan game nan tou mesye. K ap fè top top. Top top, top top. Yes. Alèz. Ganja. Yeah. Opozan. Yo, bon mwen, misye pa fin konn non non, se gadyen trap la menm. Misye youn nan atis BBC, yeah. Se yon atis BBC nan Roland Gang. Ou konprann sa m di la non? Epi nan Team Freezer, prezidan Ronald Duck la, an bèt ansanm avè nou. Ou konn sa l ye deja, n ap fè swivi a. Mwen menm se Nicolas. Bow, bow, bow. Yeah. Se Collins Néus. Men Olòp la batize m se Loko, ou konprann? Yeah. Yeah, M7 Olòp Gang, chapo dife a, si m pa boule w m ap sale, ou konn sa l ye deja. DJ Dread ou la tou wi. Olòp, Olòp kache. Gang. N ap fè yon lòt bagay. Yes. So mesye, mesye, pale de Olòp Gang. Kòman l fèt fòme mesye? Bon, oparavan nou te gon yon gwoup ki te rele Rayon Blood. Kòman? Rayon Blood. Rayon Blood. Wi. Men mwen menm a M7 ki te ladan. M7. Epòk 2015 oubyen 2016. Kounye a gwoup la vin kraze, sa vle di n vin gen nèg ki fè afè pa yo. Kounye a la pandan M7, sa vle di blòk 2018. 2017. 2017. Mwen menm a M7 nou kwaze epitou pandan nou nan travay, nou nan menm travay epitou n ap fè yon freestyle. Epitou nou kraze freestyle la epitou nou di M7 ann fè yon albòm. Ale. Men kiyès ki vin ak non Roll Up, Roll Up Gang? Bon Roll Up Gang nan, Roll Up Gang nan, se paske chak jou nou fimen bòz. M p ap ba w manti, chak jou nou woule. Woule all day. Wi. Kounye a nou tou chwazi rele gwoup la Roll Up Gang. Men Roll Up Gang nan gen plizyè bagay ki ka woule tou wi. Se pa sèl Nou ka woule mizik nou nou ka woule mizik nou tou. Se mizik nou. Ou konprann sa m di w la paske nou rèd. Yeah, drip, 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 drip. Depi se Hollywood. Ok, donk, nou tcheke, nou tcheke gadyen trap la, nou tcheke Sen Loko, epi nou di nèg yo, nou kat la n ap fòme yon gwoup. Non, non, oparavan te gen lòt nèg avè nou. Tankou gen nèg ki kanpe. Pale de yon gwoup ap fòme. Ok. Gen nèg ki lèf, gen nèg ki lèf. Kounye a la, bon, ban m di, mwen menm Kanja ki kanpe. Te gon lòt patnè, men misye toujou ap frape, Mano Wiz. Big up, nigga. Misye te nan menm gwoup avè m ki te rele LGE, La Jeunesse Éclatée. Yo kounye a m vin kanpe a nou 3 apre sa nou di bon ok nou rele pou nou vin kanpe a nou 4 bon misye li menm li vin gen lòt bagay lap fè misye ap fè beat ou konprann sa map di w la misye vin pa gen tan epi kounye a m vin kanpe a 5 ou konprann pou n kontinye travay la. So mesye aprè mizik lan nou ap fè lòt aktivite ankò? Wi, wi, n al lekòl. Lekòl pwofesyonèl. Nou fini ak etid klasik nou konprann. Ay baz la. Aprè ane pwofesyonèl nou, nou espesyalize nan enjenyeri ou konprann, toujou. Aprè sa kounye a, nou Mwen menm Sen Jozèf atizan, elektrisite batiman. Alèz. Alèz. Paske sa pou e lajan sa pou fè trap nou an pi bèl. E pandan w ap di sa Kandja, Epi tou konn sa gon bagay fò m di, gen anpil nèg m gen pwoblèm avè yo men sitou nan trap kreyòl men nèg yo toujou ap tankou ap vann yon reyalite yo pa ladann. Yeah yeah. Ou konprann? Yeah. Imajine w nèg ap di li woule Ferrari. Kote l jwenn li? Pandan Fera pa janm ri avè l. Fera toujou fache. Yeah, fò m di sa. Paske yo m pale a nèg yo. Epi tou dezyèm bagay m ap di, epi tou nèg yo gon sèl sijè, se madanm, madanm, madanm. Mesye, travay yon lòt bagay. Nèg yo manke knowledge. Elaji ba yo, nou pa gen knowledge. Men. Sa vle di wè, e pa madanm nèg. Kot madanm pa nou nou menm? Ki bò? Yeah. Mwen m pa dakò mwen menm. Madanm pa nou an. Dayè ou ka wè step nou ou pran, yeah. Nèg sa yo full prensip, nigga. Paske n fè school, nou fè tout bagay yo. Mesye, fè school tou wi, l ap bon. Konsèy mesye. Alèz. So mesye, nou te menm nan BBC mesye. Bon BBC rekonèt pou bay kòmsi nèg k ap fè bon rap, bon trap. So kòman l te ye pou n te leve la epi n chwazi fè trap nou menm, nou fè drill, nou fè trap. Kòman èske pi gran kòmsi pa t di n ah. Tankou talè, talè, talè Goyine ban m reponn isi. Nou pa fè tankou an gwo BBC depi w leve ladan l, ou pa ka pa konn fè yon bagay. W ap wè nèg ki pa konn jwe foutbòl la, l konn rap. E konsa tou w ap wè gen nèg ki konn jwe foutbòl, li jwe baskèt epi l konn rap. Paske BBC an yon tè beni li ye. Sa m ap di l fò. Menm ke lè w vin nan blòk la, gen de bagay ou ka wè ki pa fè w plezi, men tout blòk gen bagay ki p ap fè w plezi. Men blòk pa m nan, m p ap ba w manti, yo nego, yeah. Yo kwè ladan l an matyè de talan. Ou konprann sa m di w la? Kòmsi l pa t yon bagay ki te difisil non. Paske n te deja gen yon liy n ap swiv ki se BC, Magic, e yon pakèt ankò, ou konprann sa m di w la. Si m pran pou m site m p ap ka fini. Yo alèz menn. Tankou mwen, nou te kòmanse nan rap nòmal. Yo kòm e jèn nou ye, trap la vin ap pran yon lòt anplè kounye a nou ye. Epi tou, epi tou, ban m di w yon bagay. Epi tou ou wè. Rap la, rap la avèk trap, pa gen rap, pa gen kategori trap, pa gen kategori rap. Tout se hip hop. Tout se hip hop. Wi, tout se hip hop men. So, yo pa janm bay moun Grammy pou trap, on pou yo di son trapè, tout se hip hop, music. Music. Sa vle di trap la. Tankou, e tankou son bendo, son kote jan nèg ap fonksyone. Yeah, trap la sa te ye menm, yeah. Mouvman biz menm. Yeah, mouvman biz menm. Alèz menm. Tankou, ok, men sa trap la m kapab di vin retire. Lontan, lè nèg ap pale de hip hop, man, nèg la toujou moutre bagay strong sèlman, bagay ti mouvman kote w ap balanse pye w, bon lè w ap fè ti mouvman w ap danse. Yo, kòmsi hip hop la te plis bagay wè nèg la lage pandan se tan wè trap la men se ti bagay w ap balanse pye w ap fè ti mouvman w ap gad oh bay mizik k ap bay yo true gen plezi m pa di hip hop la pa bon non e pa sa m di men bagay yo vin modènize mesye fòk nou admèt ke nan moman an e moman trap li ye. Mache avèk letan. Oh! E pa sèlman Ayiti non, tout kote nèg trap la kòmsi pran Yo, pran amplè li, alèz menm. Tankou w ap wè, tankou w ap wè yon lòt gen li menm, s on mouvman nou vin bati. Oubyen m kapab di s on mouvman nou vin fè, nou vin rekanpe. Nan ki sans? W ap wè, nan kòmsi talè w sot mande nou kisa n ap pran apre mizik lan, misye di w Anjenn apre misye di w. Ebyen sa. Tankou wap wè menm nan rap nou lè nou poze sou beat lan wap wè kyèt wap di sa se 4 nèg yo rap la dwe kòmsi trap kreyòl tou dwe vin a chèk la tou wi menm tou. tou siyen l ba nou menn. Paske gon pakèt nèg menn, mwen m pa konprann game k ap fèt la menm, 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 menm. Se vre mwen m p ap ba w manti tou menn. M antre nan game 2010, a 11 an. Pa fè lontan. Ou pa konprann sa m di w la, m ap fè rap. Lè m tou piti menn. M nan JE ansanm avèk nèg misye sot di w la, Manno Wiz. Ansanm avèk yon ta de lòt nèg ki pa la ankò menn. Ou pa konprann sa m di w la. Sa vle di wè game nan, tankou depi nan piti m te gentan konprann tout sa pou m fè yo nèt. Se gon ekip prensip tou depi w pa konnen l pa gen nan dwòl. Wi. Paske gon ekip bagay nèg yo mande pou fè pou nou menm. Aksepte w nan game nan. Tanperaman nou pa pèmèt nou fè yo menm. Yeah, yeah. Yeah, dayè e opozan nou ye. Wi menn. Paske gen kèk bagay nèg la p ap janm ka vin di nou l menm. Depi sou jan l ap wè nou ye, ou konprann sa m di w la non. E sa k fè nèg ap toujou di a piti sa yo dwòl wi menn. Paske gon nèg ki te di sa, depi w pa sou moun yo joure w pretansyè wi. Paske yo wè ou pa sou yo monchè, moun nan ap toujou di oh gade misye menn l ap pran pòz pretansye, gade misye k ap pran pòz li pa sou moun non. Nou menm n ap met manni, n ap panse a yon bagay pou n rive pi lwen menn. Paske nou menm e pa la n ta renmen chita chak jou non, menm lè n ap drip la. Yeah. Ou konprann sa m di w la, la e lakay nou wi. Gon grenn bagay tou menn. Ki fè nou menm nou pa ka parèt nan mouvman an pou n nèk fon bagay apre sa n lage. Rezon paske nou gon blòk ki te gentan ap travay pou nou. Serye menn, m vin jwenn yon game tou fri konsa menn. Sa yon piyay m vin jwenn nan game wi menn, pou jan nèg yo menm te ap goumen. Wi, nèg yo t ap fight pou yo mete nan. Paske wè BBC an li menm, ban m di w. Ou wè depi yon moun ap ba w nimewo l fò w met 509 devan, depi w di rap fò w di BBC. Bon, dakò. Sa vle di BBC 509. Ou pa konn lòt bagay m tande sa di sesi. BBC p ap chanje. BBC ap ret BBC. Santral hip hop. Santral rap. Kapital trap nigga. M7 roll up gang. Depi w pa dakò. Al anba nou. Se jiske la mesye. Bon, anba, anba. Ret anba. Jiska mentnan, èske kòmsi satisfè de karyè nou jiska prezan? Depi lè Roll Up Gang kanpe sou beton ap frape. Wi. Menm ke konn gen ti pwoblèm ki fè kòmsi gen de bagay ki pa gentan fèt deja. Jiska prezan mwen m toujou santi m alèz paske m avèk yon pakèt nèg m leve. Ou konprann mwen, m pa dwe kòmsi gentan prese rive a. Yeah men pa gon moun ki pa vle rive tankou mwen, m konsevwa tèt mwen tankou ok lajan m bezwen an m ap gade l men m pa ka kraze kote li a pou m pran l, se kle a m jis bezwen pou m ouvè l. Jiska prezan m alèz a nèg mwen yo men ou konprann sa m di w la, nou toujou byen drip nan street la. Step by step. Ou konprann bagay yo step by step yo ye men. Chak jou. Lòt gang nan pral vini la tou menm. Plug boss. Chal video a coming soon. Yeah, yeah, yeah. Ki bèl eksperyans nou gen la nan mizik la, nou kat la. Pa avan non, men lè nou kat la fòme yon lòt gang. Ki bèl eksperyans lòt gang gen nan trap la? Monchè, m p ap manti non, m gen yon pakèt bèl eksperyans wi. Paske pi bèl pwogram tou. Nou jwe se pwogram Plas Kalbwa. Se pwogram bò lakay nou tankou tout moun pa t panse se kèt. Yo tande non gwoup la. Yo tande non gwoup la men yo pa t janm te konprann. Talè, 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 eskize. E pa pi bèl pwogram nou jwe non. Youn nan pi bèl pwogram. E pa pi bèl eksperyans nou fè. Ok, sa k fè m konsa, sa k fè m ap mete l konsa, e paske moun nan blòk nou potko konnen kisa n te ka fè. Sa nivo, bon, valè nou. E sa k fè, e sa k fè se li m mete, men nou gon pakèt pi bèl pwogram nou fè. Wi, alèz, men sa, men sa a fèt nan pi bèl ti, paske tout moun sezi. Yeah, yeah. Bon, moun nan tou, kèt, yo vin pran gwoup la yon lòt jan, yo vin pran yon lòt jan tou. E sa k fè m te mete l konsa mwen, tankou chak nèg nan gwoup la, paske nou fè anpil eksperyans jan m di w la. Gwoup, lè y ap fè pwogram bò lakay yo, se yo k pou pèfòme an, kòmsi an dènye. E sa ok, m gentan pale avèk gang mwen, m di ok n ap fè paske nou la fanmi. Kèt, men pa t tèlman gen gwo gwoup apre Barikad. Ou konprann sa m di w lan? Kounya la, ou gentan konn BC an li menm se an dènye. Tout nèg yo rele, youn nan nèg yo pa vle parèt, paske devan an blanch. Tout gwoup yo rele, gwoup yo pa vle parèt. Kounya la, m di mesye, men sa n ap fè. Nou monte. Nou monte. Dayè nou menm nou gon tanperaman, n pa nan di moun avanse. Sa k bon an, moun nan tou vini. Dayè wè pèpè a kase la, baw. Tout sa k bon, sa k bon, w ap wè, e pi pi bèl yo, tout moun yo ap kouri vini, sa k bon moun ap vini, men. Yo, gwoup, te ka gon gwoup ki te jwe deja, lòt moun yo ale, depi n moute fò yo vini. Paske nou pot bon bagay. Yo nèk moute, gade, Fab de mizik devan nou an gentan full. Ou konprann sa m di w la? Nou fè menm nèg ki kòmsi nan jeneral yo, ou konprann sa m di w la, nan gran jeneral yo pull up devan, yè y ap souke tèt paske yo wè kèt, ok, machandiz la livre, e li bon. Li bon. Yeah, man, sa te fè nou plezi menn, paske shit, wè si moun yo pa t avanse, li t ap fè nou mal menn, paske bò lakay nou. Epi ou wè kèk moun yo vini, epi nou wè pwogram nan tou pran. Kounye a, n ap pral gon lòt pwoblèm. Fòk Barikad jwe. Lè ap pase, kounye a la nèg pa ka jwe, nèg oblije ap fè yon mizik. Nèg ap fè prese pou yo jwe. Kounye a nou gentan jwe tout mizik nou nèt, nou jwe, pase tout te fè. Tout te fè. Byen jwe monchè. Tout te fè monte. Wi men. So nou konnen depi gen kè kontan tou, pafwa gen tristès. E ki move eksperyans nou fè jiska prezan? Oh! Pandan w di sa papa, son lè m ta pral jwe kou swa wi. E pa vre? Wi. Sa fòkè, yo, ou konn sa k pi trip la? Nou kite wout pou nou antre a, nou desann Dèlma. Ou wè jodi a n ap ri mesye. Yo, wè, wè, n ap ri la mesye. Nan moman an tout nèg. Ou konn sa k pi fòkè a, tout nèg nève. Sou kiyès nou nève? Sou tèt nou ankò. Sou tèt nou ankò. Ba, e nou pa yon kote a. Ki bò frè? Pa kite m pa konnen non. So nou gon bagay men nou konnen depi sou sòti ou toujou gen mantalite sa. Tankou kote w prale a. Ou konnen l. E pa ou konnen l non, men fòk ou rive a yon lè ou konnen y ap trete w tankou jeneral la. Alèz, paske tout nèg depi se gen tanperaman jeneral la. Ou konprann sa m di w lan? Nèg yo ap bay, epi nou menm nou di n ap vini, paske nou konnen jeneral yo konn tout kote. Epi nèg yo poze. Nèg yo wè lè ap pase yo pa janm wè. Non, mesye sa te fòkè menm la. Mwen jodi a n ap ri. Yeah. E pa kòmsi nou pa ka jwenn machin tou. Nou pa jwenn moto, nou pa ka jwenn anyen. Anyen menm, anyen. Anyen. E ou wè nan moman an tou jan n ye a, paske ou konnen trap k ap fèt, gen louk fòkè. Yo menn, m pa ba w manti, moun nan zòn nan te ka panse e chanprèl k ap pase. M di w, oh, sèl nou k nan mitan lari a, n ap pale, n ap fè kòlè. Paske e ou nou, ou nou, n ap ou nou, ou nou. Yo menn, bad, bad, bad jou menn. E ki pwojè nèg ap vin la pou 2021? Yo, m gon pakèt. Ban nou kèk ladan. An gwo, m kapab di mwen m gen yon demo k ap prepare ki ap gen 7 mizik. Ou konprann sa m di w la? Depi w di M7, ou di Roll Up Gang. Men, ap gen plizyè mizik nèg Roll Up Gang sou li, gen mizik nou fè a nou 4, e gen mizik e lòt nèg, ou konprann, deyò, paske m ap elaji kad la. Ou konprann? Men tout elaji an, e pa zafè fanmi, men. Pa zafè fanmi. Yeah, fake nigga yo men, m pa nan fonksyone avè yo non men. Yeah. Paske mwen yo gen moun ye. Nou pa gen anpil nou ap antre sou mesaj. Pafwa moun nan sa konn gen enpak sou gwoup la. Moun nan deside kòmsi fè yon bagay sou nou. Kòmsi si siksè a fèt sou nou, èske li pa enpakte sou gwoup la? Non. Rezon, paske chak nèg nan gwoup lan rekonèt sa, ke chak nèg ki la se yon ekip, lè l deyò, lè l pou kont li. Sa vle di ekip la, ki jan l ye? Brezil. Tout nèg yo pa fò men. M di Brezil mwen menm, fanatik Ajantin m ye, paske Brezil fò anpil. Ou konprann sa m di w la? Tout nèg yo fò, w ap wè tout nèg yo lè yo deyò ki jan yo ye. Ou la, enben, Roll Up Gang e Brezil, atak la tèlman rèd, ou pa wè pwoblèm defans lan. Paske defans lan pa bon non papa. Konn sa k fè l pa bon paske n ap fonksyone yon pakèt nèg ki pa gen kè. Ki pa gen kè, epi ou konprann sa m di w la? Pa gen respè tou, ou konprann? So nou menm nou pa ret sou sa non frè, n ap fonksyone. Sa pa pral deranje okenn nèg. M7 fè on solo l kraze peyi an. M7 roll up gang. Wi. Alèz. E sa k fè wè mwen rive nan yon solo la, m pral sòti la ki rele Nèg yo fake. Yeah, sa bon. Ou la menm. Tankou demo a, li gen Black Power, Roll Up Gang ki sou li sèlman. Li gen Plug Boss, Roll Up Gang ki sou li sèlman. Pa fè jwèt zam avè m, w ap jwenn lòt nèg sou li. Ou konprann? Gen lòt mizik k ap vini toujou, w ap jwenn lòt nèg sou li. E sa ka rive gen de mizik ou rejwenn yon lòt nèg, Roll Up Gang ankò. Sa pral depan. Ou konprann sa m di w la menm? Paske travay yo, ou pa fè l paske nèg la nan gwoup ou. Ou fè l pou w wè, ok. Chak mizik yo, gon moun ki dwe sou li. E nou gen tout moun sa yo, li pa bezwen kòmsi nou tout k ap, chak bagay nou te ka ba yon lòt nèg. Mete yon 8 ba, pou nou gen foli montre, tankou, non, mwen m pa sa. Non, pa gen bagay sa menm. M frape la, bang. On refren, m di kyèt, ban m kontwole si m ap fè l solo oubyen m ap met lòt nèg. M ta chwazi di m p ap met on grenn nèg nan lòt nèg. Epi m pran nèg deyò. Paske m pa vin fè on game kote pou ke pou m ap tande lakay mwen. Non. M te kòmanse nan tande lakay mwen an, kounye a fò m ap pete, konprann, mi yo. M pa bezwen ap pase nan wout kounye a. Tankou m pa bezwen ap pase nan bon wout lan kounye a, fò m ap pete wout. Kòmsi m ap kraze mi pou m ap fè wout pa m. E se travay sa Roll Up Gang ap bat pou l fè la. Pete pòt pou n fè wout pa nou. Èske sou demo a gen lòt atis ki pa nan BPC sou li oubyen BPC sèlman k ap sou li? Li ka gen yon atis ki pa sot nan BPC ki sou li, men fò l blood. Men si l pa BPC l ap blood. E pa blood l ap sou li. Fò l frè m. Fò l yon frè m. Si l kwè l ap sou li. Oh, nou gen, li ka yon kwè wi. Fò l frè m. Nou gen kwè, men li se yon kwè ki fò l fò. Menm lè l se yon kwè blood. Kwè blood, sa. Ou konprann sa m di la? Non, men sa m di yon kwè blood. Non, kwè BPC nèg la. Ou konprann sa m di la? Yeah. Kwè BBC. Kwè BBC nèg la. Yeah, m nan yon pwojè avèk 2 lòt MC. Youn soti nan Favelas, li se Slim Shit. Slim Shit. Yeah, avèk Slim Shit. Yeah, avèk M16 Action Plus, ki se frè m, gran frè m, ou konprann. Nou gon studio nou fèk kanpe sou pye la, ou konprann, nan Favelas. Oh, bagay serye monchè. Yeah. Bagay serye man. Studio sa, li pral peyi, li pral peyi. Studio Mwen menm, pa di anyen non. Bèl solo. Yeah. An, sa rele? Yeah, pa di anyen non. An, pa di. E m ap fè pèp, mesye, fò n fè pèp la konn sa tou, wi, Tantcha. Alèz. Peyi an bagay yo p ap mache nòmal vre. Tankou n gentan konnen p ap gen kanaval vre. Si m di sa, e pa paske m anfas gouvènman an ni opozisyon. Paske jan m tande lari an ye la, m pa wè kijan pral gen kanaval. Men si t ap gen kanaval vre, m ta pral pale avè yo, pèp la. Yo t ap jwenn bagay. Menm ke m konnen gen anpil moun ki toujou ap pale avè yo, yo pa janm bay sa enpòtans, men Roll Up Gang ta pral pale avè yo. Paske nèg yo min. Nèg yo min, wi. Nèg yo min. Wè, men nou ba nou ti kanaval la, nèg yo min. Yeah, nèg yo min anpil. Konprann? Nèg ki min nan papa, yon ti jèn parèy ou wi. Nèg la gen ti kò gwo kè. Yeah, epi M7 li menm ap travay a Roll Up Gang nan menm, paske mwen m pap ba nou manti. Mesye, 2021 an bèl. Nou konn trap la gen kèk slogan, m di gen pakèt moun ki di yo pa konn slogan trap la, gen slogan ap di wa konn yo. Nou chak ap ban m yon slogan, pa egzanp gen nèg ki di m ap byen biz, li biz la, bagay sa yo. Nou chak ap ban m youn pou di sa l vle di, pou nou ka konn, ka kòmanse abitye avèk yo. Sa yo rele slang trap la an Ayiti. Ok. Chak nèg ap ban m yon grenn, men ap di sa l vle di. Kòmanse sou kan biz. Nou ale non. Tankou gen nèg k ap fè tankou sa yo tou yo pa konnen. Tankou gen ki sinifye yon bagay pou jan w di tou. Ou byen vin ak kesyon. Pase nèg la konn fè skiw, skiw. Yon egzanp wi, epi tou se yon kwep li ye. Yon kwep li ye? Wi. Ebyen li konn fè krr, krr. Sa vle di ou tou wè kwep. Depi w wè krr, w ap wè blòd la li menm l ap fè prr, prr. Èske w konprann sa m di w? Tankou Favi, w ap wè krr. Ou wè l ap fè kripèw. Ou wè sa m di w la? Sa vle di gen nèg ki pa konn bagay sa yo twò byen. Wi. Sa, wi. Sa vle di gen ski. Kòm sa yo pa twò fè yo kounye a ankò. Ou konprann gen lòt bagay. Men tankou nèg, tankou m te ka, tankou m renmen, tankou Adly, tankou nan sa w ap di a, tankou Ad Trap, se Quavo. Tankou kòman m te ka di sa, paske gen plizyè slogan nan trap la tou. Tankou pa egzanp, nèg la ka di w, a, pa fè vakab non. Tankou nan sans li di w pa fè vakab nan, e tankou shit, pa vin fè move bagay la pou wè vin deranje. Ou konprann sa m di la non? Paske nèg la gen dwa nan meditasyon l ap fimen epi ou menm w ap fè bagay pa. Ou konprann nèg la gen dwa di w, nèg la gen dwa di w jwe pye w. Jwe pye w, pa vin fè vakab la monchè. Oubyen nèg la di w bon beks. Sa pou sa vle di? Bon beks lan sa e, mwen m pa ladan non, sa e nèg ki, Ah, pa enterese nou pa ladan. Oh, pa enterese nou pa ladan. Oh, sa e nèg ki beks. Sa e nèg ki pran kokayin ki sal. Alèz. Yeah, bon. Oubyen nèg la ka di bon bi. Bon bi. Alèz. Sa vle di nèg la di on ti jwen entèdi. Ti jwen entèdi. Ti jwen entèdi a, se sa yo melanje avèk ti bagay yo mete yo. Mwen konprann sa m di la. Gen nèg k ap di w on ti bourèt krazòs, on ti kiyè. Bon. On kiyè bòz. On kiyè bòz, on bourèt krazòs. Gen nèg ki fimen fatra. Gen nèg ki fimen fatra. Ou pa gen youn non? Ah, gen toujou monchè, gen flex tou men. Flex. Yeah, flex ou ka itilize l nan plizyè kontèks. Tankou sa ka rive tankou ou avèk yon lady la epi w ap dekwaze avè l epi gwoup la nèg di yo, oh misye pral flex la. Gen pull up tou men, pull up la mèt di trap la ki se, yeah, pull up se ou rive sou, ou rive E pa trap ki vin avè l. Konfinman e pa kowona ki vin avè l. Men e kowona fè yon pakèt moun ap di konfinman, konfinman. Gen moun ki pa t janm konn mo sa. Donk mesye, se te yon plezi avè nou, men m pa ba nou manti, mesye, byen enjoy ti tan sa avè nou an. Yeah, se te yon plezi tou pou nou te avè w tou, men anvan n ale gen moun n ap voye respè pou yo, ou konprann sa m di w la, gen gwoup ki toujou kanpe avè nou, like Overdose, Junkie, Team Wid. Team Frizè. Yeah, Team Frizè. Chanm rasè. Top V my nigga. I17. Yeah. Yeah. Baby. Opozan, Hold Up Gang. BPC. Zòt ki pa la. Prezidan pa nou.